Te marye m fè 5 an enfim, sou 5 an li mouri li gen 2 zan, li gen 2 zan mouri egal 7 an la. E kote kote m ap 5 pitit sou 7 an ke m ap soufri. Kite m di nou, dyab la toujou konn sa Bondye pa fè pou nou. E nou fè atansyon, depi nou te gentan jwenn yon pwofesi lakay Bondye, piga nou dekouraje kèlkeswa sa ki rive sou wout nou. Mwen gen yon pitit mwen depi tap fè dezyèm pitit mwen tap fè nevyèm lan kolèj Simon an. Kote te gen 101 movèzespri ke ki te antre sou li, men se te fanmi bò kot papa l, yon ti piti ki pa janm double klas. Epi l te trè entèlijant anpil lekòl. E papa papa l ni mwen menm, nou te renmen fason l te ye, li pa t janm nan zanmi, e li toujou konsa tou, toujou apa. Ebyen se te konsa, epi gen mechan nan fanmi papa yo te wè ke Pitit sa, li ka yon bagay demen si Dye vle. Yo voye 101 movèzespri sou li. Lè pitit sa lekòl la, chak lè m voye l lekòl li tonbe. M vin rive yon kote, se lan santyè m te ye avèk li. Pandan m nan santyè a, kou m wè l fè yon ti tan, yon jou konsa, m pran l m mennen l lekòl la. Lè m mennen l lekòl la, apre sa se pou yo rele m nan direksyon pou m vin pran li. Pafwa tou li gen yon kouzen ki konn kouri pran l mwen al kase babi avè l. Kounye a la lè konsa m konn al kay sè Babi a, kounye a la m jwenn sè Babi ap priye avè l pou mwen. Kounye a apre sa pou m pran l pou m ale avè l. Pastè legliz la kote m mache a, li te di m konsa, sè Noste, tèt ou genlè cho. Tout manm legliz yo, tout moun yo te di m konsa, sè Noste, genlè w renmen lekòl pase pitit la. Kou timoun nan fè yon ti tan, yon ti jou, ou pran l ou mennen l lekòl, epi li pa ka rete lekòl la. Kounye a la se te konsa, menm m pa t okipe de sa l t ap di a, m te di ane lekòl la pitit mwen an pa ka pèdi l. A men se te konsa pita, yon lè m mennen l lekòl la, kounye a la li gen yon pwofesè, l s on masonlòj li ye, li di m konsa, m konnen ou trè byen, m konnen paran w. Di manman w ak papa w vini kote m, epi m ap retire movèzespri sa a sou ou. Tifi a rele m, li di m sa. M di pitit mwen, pa di papa w sa, ke papa w fèb. Si w di papa w sa, papa w pral kote moun nan vrèman vre, men pa di papa w sa. M di konsa, n ap di Bondye sa, tande. Kounye a li pran kriye, li di manman men m pa, m ap echwe lekòl. M di non, retire pawòl sa sou tèt ou. Kounye a la m ale nan mèkredi, m pran l m al nan jèn kase babi avè l. Epi nan banbou. Epi pandan m nan jèn nan, kounye a la, y ap ede m priye avèk li. Epi nou tout nan wout la, lè jèn nan fin tèmine, li t ap pale avè m. M di, manman, e nan nevyèm nan m ap rete? M di, kiyès ki di w sa? Èske se Bondye ki di w sa? Kounye a tout pakèt bagay, epi de dlo ponpe nan je l, epi m ap kriye tou. Yon pitit fi. Men sa vin rete la, kounye a nou nan wout la. Epi m prale, kounye a m ap bat kouraj, kounye a la, m al nan santyè avè l. Men se nan santyè a li te etène wi. Men pou m di w, pandan m al nan jèn kase babi avè l la, direksyon legliz la pa dakò si w nan santyè a pou w deplase non, men se mwen menm ki fè sa. Kounye a m ale. Epi nan aswè pandan m sot nan jèn kase babi a, m nan santyè avè l. Epi m wè se yon gwo chouk bwa ki sou tèt mwen. Li fè rasin, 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 oh! Epi patwon nan dòmi epi m ap rele moun, epi manman pa pakèt moun ap rele moun, m di vin ede m non, nou vin ede m non, m pa kapab non, m pa kapab non, nou vin ede m non, nou vin ede m. Epi m wè tout moun ap gade m, yo di m pa ka fè anyen pou ou. Epi menm kote a m wè se yon moun ki pa gen moun, li di konsa, yon ti granmoun, li di konsa, konsa, degaje w, degaje w, degaje w, se ou pou rache rasin bwa sa ki nan tèt ou a, rache l ban mwen. M di m p ap kapab non, m p ap kapab non. Li di degaje w, rache l ban mwen, rache l ban mwen. Epi se konsa m wè m mete de men m, epi m ap redi, tank m ap redi m santi l ap soti nan tèt mwen, epi li la toujou. Epi m santi m bouke, m kanpe. Ti granmoun nan konsa, rache l ban mwen, rache l, se ou pou rache l, rache l. Epi se konsa m ap redi, m redi, m redi, m redi. Epi m rache l, rache m rache l, epi m santi m gen libète. Epi tèt mwen vin vid. Epi pou jodi a, pitit mwen geri tou. De sa l t ap fè nevyèm. Anben, lè m al dèyè fich kounye a nan lekòl la, Men Toma yo di yo pap ban mwen l paske piit la pa menm 2 mwa piit la pa pran lekòl. Kounye a la yo di m tout lajan m dwe yo se pou m bay kòb yo. M di mezanmi nou konnen ke piit la malad pi mal la m toujou lekòl la nou konn tout bagay ah ah kounye a la yo pa vle ban mwen l fich la kounye a yo di oh kounye a yo fè kontwòl epi konsa konbyen kòb m dwe. M di m pa gen pwoblèm kounye a m di m pap di papa sa lè papa di sot travay paske li pap ban m kòb la paske li pa vle m mennen pitit la lekòl. Kounye a la e poutèt maladi a. Epi m ale vrèman vre, okipe l ah m al kote yon frè m. Kounye a m di frè m nan sa, m di frè m nan m gentan men tan m dwe. Li di mwen men oke, li pral pran l labанk ban mwen, m ale m pran l. Papa pa janm konsa. Kounye a m ale m al pote l lekòl la nan demen. Kounye a la yo gade m, tout pwofesè yo tout yo gade m. Yo souke tèt yo di tèt madanm sa genlè cho. Kounye a la m ale, m pran l, kounye a la e nan. jedi, m moute sou montay Sinayi avèk pitit mwen an. Lè m moute sou montay Sinayi avè l, epi m lage kò m, m lage kò m, m lage kò m, m ap rele anmwe, m ap rele anmwe ak pitit la. M lage kò m, m lage kò m. A, a, a katrè di maten, nou wè kijan dyab la frekan? Katrè di maten, dyab la di konsa, m ap fè yon sterline di Moïse pa anyen, li pa p anyen nan vi l. M di w manti baka! M di w manti! Pandan nan dòmi an, m di w manti baka, epi menm kote a, epi m ap fè diskisyon baka, m ap di w manti, epi m tou pantan. Lè m kontan m fè voup, m leve. M leve kounye a la, epi m ap pile moun yo konsa, m ap fè konsa, epi m ap travèse, m kouri m al nan rak la, m kite tanp lan, nan fènwa. A katrè di maten, lè m kouri, men gon moun Simon, m pa t konn si l te nan jèn nan, e sou montay la, li wè mwen. Lè l wè mwen, li wè m sot deyò, mwen pa rantre. On gason, lè l wè mwen pa rantre, kounye a la, li leve, l al gade kote l wè m. Kounye a la, li wè mwen anba on ti rak epi m kouche, m plane, m ap kriye, m ap rele anmwe nan pye Bondye, m di Seyè, pa kite m wont. Epi se, e nan lendi pitit la pral konpoze. Epi, o, o! Epi se la frè a vin kote m, li di m, sè Noste, wè m sot deyò a, wi, men w pa rantre, bagay sa m m di oke, m di men tèl sa, men tèl sa dyab la soti pou l retire kran nan tèt mwen, men sa l vin di m, men sa l vin di m. M di dyab la se pa vre non, se presyon l ap ban mwen. Epi padon, oke, li di m oke, dakò. Epi m rete m ap priye. Pandan m ap priye, m ap priye, gon vwa k ap pale avè m, vwa di m, m vin siye dlo nan je w. Pitit ou a l ap fè pren, l ap fè pren, l ap fè pren, l ap fè pren. M avè l. Epi m fè voup, m leve. Epi vwa di m konsa, al nan tanp lan, al di tifi a sa li ka ede w, al di l sa pou l ede w, pou l ede tèt li. Epi m kouri m al di sa. Kounye a lè m di pitit mwen leve, leve, leve. Kounye a lè m al di sa, li pran kriye. M di, Bondye voye m vin di w sa, m pa t vle di w sa non pitit mwen. Bondye voye m vin di w sa. Kounye a m ale m priye avè l. Kounye a li priye avè l. Kounye a la, m pran l, m koke l, m anbrase l, m priye avè l, m priye avè l. Epi m gen lòt moun ki wè mwen sèvant yo di m sè Noste, tifi a pral konpoze lendi vre nevyèm. M di w pa pran, li di oh men oh pa kite l ale pou kont li, ale avèk li, ou ka pèdi pitit la. M di Jezi ki pral avèk li. Yo di sè Noste m konprann ou fò pa fè tèt di. M di Jezi ki pral avè l. M pa konn anyen yon sèl bagay m ap priye a pitit mwen, m ap leve m fè manje ba li, m fè ji ba li, epi m priye a pitit mwen se li k pral lekòl la. M pa gen anyen m ap di. Yo di sè Noste m ka konprann vrèman vre men yo konn pati konsa. M di mwen pap fè anyen Jezi pral ak pitit mwen. Kounye a la m pran yon taksi vin dèyè pitit mwen. Epi m pa di anyen. Epi m leve bonè, m fè manje, m fè ji chavèt ba li, m priye avè l, l ale. Epi taksi a vin pran l. Epi, o, sou dezyèm jou a, se konsa. Epi pandan m ap lave sou dezyèm jou a, m ap fè yon desin, epi pa m nan dife, epi lòt timoun yo pa ka al lekòl, kounye a m ap prepare m, epi m ap fè vit. Epi m tande yon gwo vwa ki di m, kite sa w ap fè a, al frape tèt ou sèlman. W ap annik di konesans pou Nosterline, memwa pou Nosterline, konesans pou Nosterline, memwa pou Nosterline. Epi, madanm fè koup, m kite rad la, epi m rantre, epi m chita nan salon an konsa m bese. M di memwa pou Nosterline, memwa pou Nosterline, memwa pou Nosterline, konesans pou Nosterline. Epi m kontan, vwa di m ou fini wi, ou fini leve. Epi lè m leve kounye a la, m tounen m al fè travay mwen m t ap fè. Epi lè pitit la vin vini a katrè, m di pitit mwen, ou te byen konpoze? Li di m manman kite m di w non, piga kè w kase non. M di kè m p ap kase. M di avan w di sa w pral di m nan, te mwen pral di w kè m p ap kase. M di men sa Bondye te montre m vè onzè, vè onzè. Li di m leve sou sa m ap fè a, al priye, al mande memwa pou ou. Kounye a la li di, ah! Li di manman se vre? Li di manman a onzè rive midi. M te sou fèy la, m wè yon koukouch ki parèt anfas mwen, m avèg wi manman. M avèg, m avèg pou sa rele avèg. M bese tèt mwen sou ban, m avèg tout timoun fin bay fèy yo, m pa ka di anyen paske m pa wè. Siveyan an rete, y ap gade m di manman m avèg. Lè m rete konsa tèt mwen, li di yon sèl bagay pou li di, Bondye manman m lan, Bondye manman m lan, pa kite m wont. Epi m konn li konsa, li wè limyè a vini, yan. Lè limyè a vini, yan, li konsa, li ekri, li ekri, li ekri, li ekri, li ekri, li ekri. Epi l bay fèy la. Epi m di, mèsi Bondye. Sou twazyèm jou a, m wè se yon moun ki vin di m lan, li di m sa ki t ap pase. Gade pitit ou a Loreya. Si tèlman l gen pren, li gen pren atè. Menm kote a, m leve nan nwit lan. M leve yo tout. E moun fou yo rele m lakay mwen pou Bondye. M pa gen pwoblèm. M leve nan nwit lan, m leve yo tout. Tout leve. Ann nou priye, nou priye, nou priye, nou priye. M ap di Bondye m nan mèsi. M fè manje. Ah ah, m fè ji pako prèt pou jou prèt. Ah ah. Kounye a, m ap di Bondye m nan mèsi. Ebyen nou konn sa k pase? Lè sa t ap fè nevyèm. Se pwofesè wi, mèt Toma moun rele anmwe. Nan kolèj Simon wi. Yo di sa m wè la, yo di Bréhis ki pou te, li fè 812 pwen. Lè sa li te bezwen 500 pwen. Men Bondye m ap sèvi a, si m te kite pitit mwen lakay, lakay, nou. m enstwi pitit mwen nan limyè. Anbyen, nan menm semèn nan, papa a enfim. Te koupe m ap koupe temwanyaj la wi. Papa a enfim. Yon bò papa ale. Pandan papa a plenn, mwen mande kisa l gen, lè l leve pou l al travay, li rive nan pòt la, epi li di men tèt li k ap vire. M di kisa w gen, li di e tèt mwen k ap vire. Lè m leve m pase men nan senti l, lè m pran li, lè m gade, li pa ka kenbe kò l. On bòl pòk. Yon bòl pòk, epi pitit menm al konpoze nan medsin. Nou tande byen wi? Ebyen, kisa m rete? M kwè nan pwofesi Bondye m lan, Bondye te gentan konnen papa a pral malad, pou l mouri. Poukisa li pitit mwen pral yon grenn doktè? M di se pa vre. Dyab la pa pran nan men w. Tout moun legliz, tout moun, alafen tout moun ap pale sou do m. Yo di madan Nostè fou. Tèt madan Nostè cho. Kote madan Nostè konnen k ape medsin. Se mesye a ki te tout. Men mesye a rete nan yon kote. Lopital, lopital Fatma. Men mesye a enfim. Men l kokobe. Madanm nan deja avèk lòt 4 pitit deja. Tèt madanm sa genlè cho. Gen ki di pa tèt madanm nan cho. Nou pa son madanm tèt cho li ye. Bon okipe w. Mwen menm, m di an pwofesi Bondye ban mwen tèt mwen cho sou li. M di se pa vre. M di se pa vre. M di se vre. M di se pa vre. M la, m la, m la, m la, pitit mwen al nan medsin. Mezanmi, mezanmi, pou m di nou, nou konnen kounye a, ane a fè pitit mwen 7 an ke l fini. Men Bondye m ap sèvi a. M pa konn kot Bondye jwenn lajan sa a non. Pitit mwen gen dwa rele m sou twazyèm ane li, e li rele mwen. Li di, manman, m pa konn jwenn non. Men kounye a la manman se te nou 3 ki te rete pat ko fin peye non, men kounye a men lòt 2 a fin peye wi, kounye a m pa gen manman m pa pral konpoze lendi men jodi vandredi pou voye kòb la labank, m di tifi ou chofè tèt mwen twòp, ou chofè tèt mwen twòp, li vini bò kote m tcheke agoch, m tcheke adwat, m pa ka jwenn, m pa gen bèf ankò pou m vann, mezanmi m pa konn kisa m fè, m di wi, m di Jezi se ou k te di pitit mwen pral nan medsin wi, m pa bezwen konnen se ou k te di m sa, se sa pou l ye se ou ki doktè l ap ye wi. Degaje w pa kite m wont non men pitit m wè nan twazyèm ane wi kisa w fè pou mwen m pa gen anyen m rale m fon lekòl o degaje w wi Jezi lè m rele konsa li tounen rele m ankò m di pitit mwen pa fè tèt mwen cho pa rele m ankò kite m pale avèk Bondye m lan epi l ap kriye m di pitit mwen kite m anrepo m ban m pale ak Bondye m lan madanm m kouche lè m kouche m kouche m kriye m kriye ba papa m plenyen ba papa m rakonte ba papa. Nan sè m dòmi, m wè yon ti granmoun fè m konsa. Sa w genyen? Sa w genyen? M di lekòl pitit mwen wi. M pa ko ka peye l wi, lendi l pral konpoze wi. M pa gen kòb ankò non. Tout kote m frape tèt m pa jwenn non. Li di m peye l pou ou tande. M peye l pou ou! Pitit mwen pral konpoze! Mwen di non, m pa ko peye l. Li di se mwen di w peye l pou ou. Epi, m leve depi la, m an jwa nan nwit lan. Epi nan maten, panm! Pitit mwen rele m, li di manman, epi fason mwen rele m, e li rele m avèk yon kè kontan. M di konsa, e manman ban m di w bagay, ban m di w bagay, bon, Bondye ba w lagran. M di pako, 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 pako di m li kenbe l, kenbe l, kenbe l, ban m di w pa m nan. M di konsa, lè w dat moun nan, e frape m ta frape tèt mwen, m ta frape tèt mwen ba Bondye. Kounye a la, m rakonte Bondye, m rakonte Bondye. M di, mwen se yon ti granmoun ki vin fè m konsa, li di m, M peye lekòl la pou pitit ou a wi, m souye dlo men poukisa m pa tèt ou pwoblèm konsa? Li di m, manman! Se vre manman! Li di manman sa w di a se verite wi. Se sansèy lekòl la ki rele m ouvri kounye a la, li di m, di Breyis sa k pase, ou pa pral konpoze, li di e sèl ou bon wi. Li di konsa e sèl mwen manman mwen genyen wi. Aprè Bondye, papa men fi m ou kote wi, papa men fi m ou kote wi. Li di se vre? Oh ou pa di sa pitit, epi nou konnen konsa m mete kòb la pou ou li di ou mèt vin konpoze. Men Bondye m ap sèvi a tande. Kounye a la pitit fi m nan yon grenn bon nan non Je. Mèsi pastè paske tout fanmiy nan nou te ede m priye anpil epi lè m te anba gwo konba nan bambou pastè a fanmiy nan yo te ede m priye men yo te ban m pòch li tou. Bondye pap manke pa beni w ak tout fanmiy w ke lapè Bondye avèk nou. Ke glwa pou Bondye. Gade tout glwa. Ka pase m konsa. Men chak lè kòmsi pou mèt kay la vini, pou l vin mande m lajan, li pa janm vini. Li gen dwa fè yon mwa deyò, li pa janm mande m lajan. Lè konsa lajan pase. Men m pa janm ka konprann sa k ap pase. Epi, lè lajan rete yon vye ti kras lajan k rete nan men m pou m te peye kay la, m pa anwo, m pa wè anba, epi m di Bondye, Genlè ou k nan koze sa. Paske chak ane ou peye, e ou toujou peye kay mwen, m pa t envite w nan kay la ane a. M di kèt. Epi vrèman vre, m te gen yon 500 goud nan men m. Lendi a, m vini avè l. Lendi pase, m vini avè l. M di Bondye, 500 goud sa a, m vini avè l, m vin envite w kòm se ou k toujou peye kay mwen, m vin envite w ladan. Vrèman vre, mwen ak pastè Elize, m pa t gen anvlòp nan men m, m ba l 500 goud la, li mete l nan yon anvlòp pou mwen, m bay li. Epi m te fè lafwa m, m priye Bondye, m di Bondye, bon, ou konn kisa m vin chache. M te fèmen de je m, m priye, m priye, m pa t gade moun, m fèmen de je m, bon, m pa t konn kote m te ye, tèlman m te konekte. Epi vrèman vre, jedi pase, Bondye fè m jwenn lajan kay la, m peye l, m di Bondye mèsi pou sa. Ke nou ba l lavi nou an rekonesans. Amèn. Amèn sa mesye sèvi Bondye ban mwen. A kounye a, fò sèvi Bondye byen wè. Ou konn sa k di a, ou pa konn ni ki jou, ni ki lè l ap retounen. Amèn. Jodi, jounen jodi a. Se nan legliz Gwo Zen mwen mache, se ladan mwen konvèti. Jou 17 avril la, m sot nan legliz Gwo Zen. Toupandan mwen ap vini, m te avèk yon fi m ansanm avè l ak yon timoun piti. Te gen yon machin prive nou te vin ladan. Kounye a, lè n ap vini, l gentan chaje. M fè l ale ak timoun nan. Toupandan m fè l ale ak timoun nan, men gen yon moto ki pran m pa dèyè. M pa konnen pa dèyè l frape m. Toupandan l frape m nan, m mèt di w, m tou ale m elimine tou. Men Letènèl di konsa, Kontra m se pou li l ye, li pako bezwen m kounye a. Gen de eleman ki lan yon machin prive, yo pa konnen anyen. Yo wè m blayi atè a, yo pran m. Yo di m konsa, m pa konnen non, yo pase yon dezyèm lopital, yo pa resevwa m. M pase yon premye, yo pa resevwa m. M pase yon dezyèm, yo pa resevwa m. Sou twazyèm nan, se jeneral mwen vin pase. Lè m vin pase jeneral, kounye a, yo annik ale, yo annik pran. Ou wè bous sa, m konnen m pa genyen ni je sa, m pa genyen ni ponyèt sa. M konnen toule twa, m pa gen youn. Lè m wè sa, yo annik pran fi a, yo annik voye l Gabyon ansanm avè m. Men, m pa konn anyen ditou. Lè m rive lan lopital la, yo di m bay yon nimewo telefòn. E pa mwen k bay li, e Letènèl ki bay li. Paske m pa konn anyen. M pa konn kote m ye. Lè m rive Gabyon, kounye a la, yo mande fi a 5000 dola pou yo kapab fè opere. M mèt di l mwen pa gen bous la ankò e mwen pa genyen l. M te gen 2 elèv ki pral konpoze reto, yo te pral konpoze. Nan lè sa a, m pa t ko fin peye pou youn, lajan te lakay la. Lè l rive, li pa gen ekilib sou li ankò, li pa gen nanm. Li annik bay lajan. Li annik bay lajan bay. Bon, men m etène, tèlman yo wè m mouri, yo annik fin pran lajan, yo pa etène m, yo voye m lakay mwen. Toupadan yo voye m lakay mwen. Lè m kouche sou kabann nan, men m santi Letènèl blende tout kò m. Menm kabann mwen kouche a, m santi l blende. Si l pa t blende, jounen jodi a, m pa t ap ka la. Koz ke mwen pa t ap ka la, m pase 4 lopital, dènyè lopital la se yon lajan yo pran men m resevwa, yo pa resevwa m lan lopital la. Men se yon twazyèm pitit gason m gen rele Kensley, li byen avèk yon doktè nan Sentetyèn nan rele Denis. Sou 5 jou, m pa ka pran espirasyon bouch mwen. Bagay. E lè l di, Vincent, papa w fè aksidan sa a, ou pa mennen l ban mwen. Lè m rive kounye a la, o, li di, kibò yo fè w operasyon sa a? E lè menm pale, mwen pa ka pale non. E fi m ansanm avè l la ki vini, li ap pale. Pou debitan n ap pale a, se anestezi yo ban mwen. Se yon lòt operasyon m al fè ankò. Lè m santi m fè operasyon an, lè yo pran bagay la pou y ap bay li, tout moun di konsa, m p ap gen bouch la ankò. Yon moso bouche mwen pa gen. Men Letènèl di non. Letènèl di non, sa p ap ka fèt. Jan moun li voye m ye a, se moun nan pou m rete. Moun li voye m ye a, se moun nan pou m rete. E sa k fè m kapab di, depi se yon moun k ap sèvi Bondye, Konprann kilès moun ou ye jounen jodi a. Moun k ap sèvi Bondye a se yon lòt moun li ye. M si e pa t Bondye mwen te sèvi, paske yo wè m pase kat lopital pou yo pa resevwa w. E paske gras, e paske Letènèl renmen w, gras Bondye avè w. Se sa k fè m kapab di n konsa, kote m ap viv la, anndan espas Cartagena, m santi m boulvèse anpil. Dyab la soti pou l fè kou sou mwen, men Letènèl pa ba l pye. E Letènèl p ap janm ba l pye tou. Kote Letènèl p ap janm ba l pye, m santi sa m ap sèvi a, fòs m genyen an, double fòs dyab la. Koz ke l double fòs dyab la, m avèk yon fi, toupadan m ansanm avè l, li fè 6 jou li pa ka mete rad sou li. Yon kout pyès yo ba l konsa, li fè 6 jou li pa ka met rad sou li. Lè m wè sa, e se lan jèn nou mache, nou ap priye Bondye, nou ap priye Bondye. Lè n ap priye Bondye, Bondye vin ba l solisyon. Toupadan Bondye vin ba l solisyon, m gen youn, li ap fè chiptay, gen yon bagay rele poud damou kòk rape l ap fè. Toupadan l sot nan mache a, O! Se bagay la k te long konsa. Bò dwat li la, salyè sa a, bò dwat li la. Zo a, san l pa frape l pa anyen non, zo a deplase wi. Lè zo a deplase, li fè nenpòt, li fè yon jou, m santi gen yon doktè zo ki wè, ki bay li. E lè doktè zo a ranje l, li retounen deranje ankò. Lè m rive kote miche, miche di, Èske w konvèti? Nou di wi. Li di, Enben, si w pa konvèti, met kò w deyò, tande. M pa ka fè yon travay pou m retounen bay ankò. Lè m rive lakay li, li di 5000 dola, nou di ki pa pwoblèm. Nou vin depanse, nou ba l. Bon, jiska lè la, ponyèt la pa ko janm voye nan terapi. Se gras a pastè Elize, ou konnen nou tout konvèti, Letènèl ba l yon opsyon dimansyon pou l fè sa l ap fè avè l la pou mwen, kounye a la, li kòmanse gen yon ti mye. Mwen di Bondye mèsi anpil pou sa l fè pou mwen an, pou sa li kontinye fè pou mwen. M mande pastè Elize, m pral mande pastè Elize yon gwo ofrann la. Ak tout frè e sè m yo ki la. E pa yon ti ofrann piti non m ap mande l nan. Ofrann mwen pral mande l nan, se konsantre n pou n kapab ban m ofrann sa. Ofrann m ta renmen mande pastè Elize ak tout moun ki la, m ta renmen mande n yon ofrann de lapriyè. Ofrann de lapriyè sa m santi m gen pwoblèm bò kote m ye pou nou tout kapab ede m lan lapriyè. Non pa m se Vincent Pharel, lò n ap lapriyè pou n kapab ede m nan tout sa m ap fè. Nou di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen, pou sa l kontinye fè pou mwen, e m p ap janm bouke di l mèsi. E depi m rive nan dat sa, m sonje se li ki te restore lavi m, m ap toujou di l mèsi toutan. Tan, kote ke manman m pa t ap janm sispann fin kriye, pa t ap janm sispann fin rele. Twa pitit fi l t ap pèdi yon sèl kou. Men Bondye restore lavi l, li pran yon sèl. Mwen di Bondye mèsi poutèt sa. Amen. Beni swa Letènèl. Amen. Mezanmi m gen rezon m pou m di Bondye m nan mèsi. Pou moun ki konnen Kalako, mwen abite Kalako. Lè n pase pa lotbò Brefèt, pou nou voye je nou, pou nou wè pa lotbò a kounye a, lè laravin nan vini dega l fè. Li vin tounen prèske on falèz. Men, m pa rete pre l non, m rete jis pa devan. M gen yon ti gason la, m konn vin la avè l. Mwa desanm nan, mechan te soti pou l pran l nan men m. Men Dye swa louwe, Bondye te kanpe avè l, li fè l kado l. M mache avè l anpil, Bondye fè m kado l. Ebyen, vandredi sen an, padon m chita bò dife a, m ap di Bondye mèsi kote m chita paske m pa gen lajan pou m fè manje pou m ba timoun yo, men l te fè m kado lavi e m te manke l yon lapèn, kòd t ap mare m, li kraze sèkèy la pou mwen, m di l mèsi. Kounye a m gade m wè m gen yon gran ti gason ki desann bò dlo a l al pran dlo. Kounye a, lè l parèt, m wè l ap vini, li di m, Manman kot Kervens? M di li dèyè kasoniz lan wi. Li di li tonbe anba dej wi. M di l pa mouri? Li di m men ni. M leve men m anlè m di Bondye m nan se ou k ta pou Bondye. Pase aprè w, pa ta gen yon lòt Bondye ankò. Pou wotè kote timoun nan sòti a, se yon lòt timoun k ap jwe a yon boul, timoun nan woule boul la anba. Li menm l al parèt pwent tèt li pou l wè kote boul la tonbe a. Li pati sou tèt. Bondye te gentan ranje yon matla pou li anba. Li tonbe sou matla Bondye ranje pou li a, menm yon ti epeng pa pike l. Si pa t gen yon moun ki te wè l te tonbe anba, li t ap vin jwenn mwen, li pa t ap di m sa. Se paske gen moun ki pa lòt bò dlo a k wè lè l tonbe a, epi l wè ti gason m nan vin parèt, li di, men timoun nou an tonbe anba wi. Ti gason an, li gentan leve, li pran wout li, l ap vin pou kò l. M di Bondye mèsi pou sa. Bondye fè anpil bagay pou mwen. Mezanmi, chak lè pou m temwanye, men m toujou gen yon timid lan kò m, m pa ka temwanye. Men yèswa, apre sa m vin jwenn vandredi sen an, yèswa m priye, m di Bondye, fè m kanpe pou m temwanye. Paske Bondye fè m kado Francis, li fè m kado Kervens, li soti lwen avè m pou m rive la. Si nou wè demwazèl ki gwo vant lan, m se grann li. Manmi Elize, se li k manman l, mwen m se grann nan m ye mezanmi. Pitit sa te fou kouri lan men m, m abite Kwamati avè l, li fou. Kon konnen moun konn fou a. Men m te gen yon sè m ki te sòti pou mwen. Lè l vini, men m pa t konn si l ap sòti non. Li leve, lè l di m mennen timoun nan ba li pou l wè pozisyon l ye, m pran l m mennen l ba li Kalako. Lè l rive, li di m, o, se eta sa Francis gentan ye a lan lendi wi. Dimanch wi, l al nan dlo anba ponp Kwamati a. M ap tann li pou l vin fè manje wi. Lè l parèt, m wè l ap parèt, li di m konsa, manman vin pran bokit la pou mwen non. M kouri m pran bokit la sou tèt li. M di sa w gen la? M di m ap tann ou pou vin fè manje, kòman w dezole konsa? Li di mwen menm w ap tann, paske w pa konn sa k lan kò m la madanm. Depi la kè m kase paske pitit mwen se yon pitit ki tèlman dosil ki pale a manman l rilaks. Kounye a menm kote a m wè l ale l pran yon chèz li chita. Yon lòt moman l leve l kouri l al kache anba yon kabann. Kot de ran dlo koule nan je m. M di oh sa k ap pase konsa? Kounye a aprè sa m di non e pa bagay la sa. M leve. M kòmanse leve men m anlè m di Bondye m pa konnen non. Ou ban m gadyen 5 mouton ke volonte swa fèt. Kounye a lè m vini m wè l pran chèz la l chita. Tan l moute sou chèz la, de pye l li mete l sou chèz la. Lè l fini de men l menm ap lage tèt li. Kounye a aprè sa l di oh oh twòp afè m ale. Li kouri. On piblik moun kouri pou ede m kouri dèyè l pou m bare l. Yo kenbe l. Lè m vini, kounye a la lan lendi, sè m nan rele m, m mennen l ba li. Kounye a l di m, men lajan, al nan sant lan avè l. Li menm li fè wout li, m pa konnen. Lè l vini, men lè m rive lan sant lan, tout kat gentan fini. Men doktè a di m konsa, ou mèt rete wi, m ap sèvi avè l kanmenm. Men lè l rive kote l gentan rive a, pase pye l te pi bon ke pye m, yo di l konsa, o, apa w gen yon ti bèf lanmò ou voye l lopital. Kounye a, li di, m ap fè yo pa sèvi avè l wi. On lòt bon moman, m wè doktè a vini, li di, madanm ou mèt ale wi, n p ap ka fè anyen pou ou. M pran l m al avè l. Kounye a, lè sè m nan vini, li esplike m, li di m, Milann, men sa k pase Francis wi, men sa k pase l. Li di, yo voye m vin chache l wi. M di, pou al kibò? Li di, bon, kote m t ale a, yo voye m vin chache l. M di, Bondye ban m gadyen 5 mouton. Si se volonte l pou mechan pran youn ladan m pa gen pwoblèm. Men m konnen, kèlkeswa jan sa ye a, Bondye k ap trete pitit pa m nan. Kounye a lè m pran l, kote jèn nan ye m la? Kote jèn nan ye m la? M avè l. Lè l m avè l, l ap mache, mwen menm se kouri m ap kouri. Gen de kote l rive l kanpe tankou yon bèf mechan. Li di m, Madanm, poukisa w fè m pase mizè konsa? Poukisa w fè m pase mizè chak jou yon jèn, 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 jèn sa p ap janm fini? M di, e jèn nan k solisyon pa m. M la avè l, m la avè l. Kounye a la, non la, gen yon swa, m dòmi m wè se yon kote mwen ye men se nan yon jèn anba lan savann men m pa konn nan. Lè m prale, m rive bò mache jedi a. Men lè m fè padon m lan vizyon an, m wè se yon galon dlo, padon n kouche n ap priye konsa, m wè yo vini yo pap yo pran l. Yo pran dlo, yo voye sou li a galon an, yo voye agoch, yo voye adwat, yo voye sou li, yo voye. Kounye a la, m di bon, lè m pandan lan vizyon an, m di m pa konn kote k lan savann nan non. Kounye a m di m prale kanmenm, m gen lang lan bouch mwen m ap mande. Kounye a, m pran l, m prale avè l. Lè m rive bò mache jedi, m gade m wè manmzèl e sou do pye l l ap mache. Yon kal devan, yon kal dèyè. De ran dlo vini pou l parèt lan je m. M pase men nan figi m, m di e pa vre non Jezi. M di m konnen jou l pral jou a l pi fè nwa. M di, an nou retounen non, ou pa ka ale, an nou retounen. Li kase tèt li, li mache byen pwòp li retounen. Kounya m di w riz, m riz pase w. Lè m rive yon kote, kote yon moun, m kite l. M al kot sè m nan, m di l pa ka mache ale non, m pa gen lajan non pou m peye taksi. Li di kòman w te fè ale w pa t vin pran lajan taksi. Li ban m 15 dola. Lè sa a, konbyen kous taksi a ye? 10 pyas. Kounye a, li di m ba l manje, ba l bwè. Kounye a, m peye taksi pou li, m al avè l. Men lè m rive, m ranje kabann mwen nan jèn nan. Kounye a, taksi a tou mennen m, m pa t konnen. M konekte, m konekte, m tèlman konekte, m bliye si m te avèk yon moun ki konn kouri. Kounye a, lè m leve tèt mwen, m vin pantan, m pa wè l. Kounye a, lè m ap gade agoch, m vire adwat, m pa wè l. Kounye a, se yon madanm ki fè m yon sin, li di m. Kounye a, lè m gade bò chè a, m wè yo enstale l bò chè a, yo ouvri yon banyè, yo mete l kouche. Kounye a, yo kouvri l a yon lòt banyè. Kounye a, lè priyè midi ap fèt, cho, cho, cho! Kounye a la, m wè yo pap, yo pran l, yo voye l sou do. Yo vire avè l, yo vire avè l, yo vire avè l. Kounye a, jan m te fè vizyon an, m te wè yo te pran dlo ap voye sou li a, se konsa bokit dlo glase yo te mete pou ame yo bwè a, tout bokit dlo a pase sou li. Kounye a la, yo voye dlo agoch, dlo adwat, kounye a li joure moun yo, li di m ale, m ale, m ale, m ale. L ale, l pa tounen ankò. Frè Elize ede m anpil, anpil, anpil avè l. Lè w tande nou rive lan jèn kasè Babi, mizè pou l fè nou pase. Enben, depi, frè Elize te toujou adopte manmzèl, e Dye swa louwe kounye a la, madanm ni se manman l, li se papa l, mwen menm se grann mwen ye pou li. E m gen temwanyaj toujou, men m pa ka fin bay tout lendi si Dye vle, m a bay rès la, ke Bondye beni l. Senyè, mwen gen rezon pou m di Bondye m nan mèsi, paske mwen sonje lè m te Semiramis, m pa t janm ka pase lekòl, e memwa, m pa t gen memwa. Se yon lè mwen te vin nan jèn nan, m te di frè Elize sa, frè Elize te priye pou mwen, m te vin libere, kounye a se mwayèn 6 m ap bay. Kounye a m ap beni non Bondye m nan nan yon chan. Tout glwa pou Bondye ki beni m ak yon talan ki trè. Tout glwa pou Yawe ki itilize m toutan pou m fè mizik. Mèsi pou tout sa w fè m santi. Mèsi pou tout sa w fè m akonpli. Malgre danje, difikilte, ou toujou la. Chante tout glwa pou Bondye. Sila ki endispansab nan tout sa m vle. Tout glwa pou Yawe. Sila ki toujou prezan nan tout sa m fè. Tout valè repoze m sou. Reyisit mwen chita nan ou. Lèzòm kwè nan mwen, e m kwè nan ou, e nan ou sèlman. Alelou, ou se Bondye vivan. Ke non beni toutan. Ke lavi m se senbòl de glwa pou tout yon vil, tout yon nasyon. Ou se Bondye vivan. Ke non beni toutan. Pa gen tankouw, menm dan le tan ou kap domine. M pa konn konbyen fwa ènmi an fè tantativ pou fin avè m. M pa konn konbyen kwa yo ta banm pou met sou mwen si w pa t avè m. M pa konn konbyen pwa lèzòm ta mete sou mwen si w pa t Senyè. Se fè fè anyen, jouk mwen menm tou, m ap jwi favè w. M pa konn ki konplo ki monte sou mwen deja, Yawe kraze l. M pa konn ki tablo ki gen non m a tout foto m, li efase l. M pa konn ki poto ki gen rad mwen, Bondye, Bondye m chire l. Se poutèt sa, rekonesan pou m di l mèsi. Ou se Bondye vivan, ke non beni toutan. Ke lavi m se senbòl de glwa pou tout yon vi, tout yon nasyon. Ou se Bondye vivan, ke non beni toutan. Pa gen tankou w. Menm dan letan ou k ap domine. Ou se Bondye vivan. Ke non w beni toutan. Ke lavi m se senbòl de glwa pou tout yon vi, tout yon nasyon. Ou se Bondye vivan. Ke non w beni toutan. Pa gen tankou w, menm dan letan ou k ap domine. Bondye beni. Amen Bondye geri. Bondye resevwa chante w chante a li pral geri w. Ke maladi k anndan w lan soti. Ke maladi k anndan w lan soti imedyatman. M deklare nan non Jezi se pou w tounen vin temwanye ankò pou maladi sa. Seyè touche l. Touche l kounye a o non de Jezi. Yes. Touche. Touche. Touche l Jezi. Touche. Ke maladi sa sispann nan ou. M kòmande l dan le non de Jezi Kris se pou l kite kò w. Gerizon pou li kounye a. Antanke sèvitè de Dye, m pwofetize sou ou nan non Jezi Kris. Ke w geri. Ke w geri. Ke w geri. O non de Jezi Kris. Amèn. Mwen talè w a tounen vin temwanye. Leve men w kriye alelouya. Leve men w kote w ye a, silvouplè. Pa leve pou leve l non. E pa mwen ki mande w pou leve. Leve men w kriye alelouya! Mwen di w ankò pa leve pou leve. Rale yon mirak sou lavi w. Gon sèvant la Bondye pral touche w. E pa mwen ki pral touche w, Bondye pral touche w. Rale yon mirak sou lavi w. Kriye alelouya! Kriye alelouya! Kote w ye a, leve men w. Leve men w pa lafwa. Rale yon mirak sou lavi w. Rale yon mirak sou lavi w. O non de Jezi Kris, ke mirak la posib sou lavi w. Kriye alelouya!